Salut, bonswa avèk tout fanatik nou yo k ap swiv chanèl Fed Banm Ri tou a. Byenveni sou chèn pa w la e mèsi avèk tout nouvo abòne nou yo. Mèsi paske nou toujou gade videyo nou yo jiska lafen. Jodi a nou pral wè ansanm e les statistiques de la tou gache nou konnen e ki toujou ap fè bèl bagay e nou konnen de la tou gache ke nou konnen k ap trè mennen nan moman an la e yon trè bèl feyton k ap fè anpil aktyalite mezanmi nou konnen è la tou gache nou konnen kòman sa te ye nan 64 èm epizòd lan mezanmi jodi a la nou pral wè ansanm 65 èm epizòd lan e nou wè kote madmwazèl Kamèn te kwaze avèk Maya nou konnen moun sa yo pa alèz hein nou wè kote l te vini imilye l devan Maya l t ap mande Maya ekskiz pou tout sa l fè donk nou wè kòman sa te pase e jiskaske Maya e donk pa kwè l Maya oblije mande l ki nan ki amitye li ansanm avè l pou l pran sa nan men l donk nou konnen e Kamèn li menm li te mande Frèd padon e Kamèn vin mande Maya padon osi Kamèn rann kont ke tout sa l t ap fè yo li vin santi l nan yon pozisyon donk li santi l koupab li vin mande Maya ekskiz nou wè kote yo t ap pale ansanm e mezanmi pa bliye Kamèn t ap pale ansanm avèk Maya li fè konnen li rann kont ke tout mal li fè Elvi e tout mal li fè Elvi yo li wè li rann kont ke se tout betiz li komèt li wè Elvi pa merite tout sa l fè yo an li di l rann kont ke Elvi merite Frèd paske malgre li souflete Elvi li ba Elvi kalòt li rann kont ke Elvi merite Frèd e Kamèn rann kont ke li fè anpil sa ki pa bon Kamèn menm arive kriye jis pou Maya ka kwè l e li di li pa vle li pa vle kontinye vye vye vi l ap mennen an li pa vle kontinye fè moun yo mal ankò donk li chwazi pale avèk Maya li di l vle amitye Maya ankò paske li rann kont tout sa l fè yo yo pa bon donk nou wè kòman kòman e Carmen te imilye li donk nou wè Elvie oblije Elvie oblije anvi kwè donk nou konnen Carmen li menm malgre li ansent li ansent pou Fred donk nou kapab wè li Carmen di li prefere pito pèdi pitit li an olye l kontinye ap fè moun yo mal donk nou wè Maya te padone li yo vin alèz e nou wè kòman Carmen te vrèman vrèman santi l koupab Carmen te vrèman santi l mal. Ebyen zanmi m yo se te tout sa nou te vin pataje ansanm avèk ou toujou ret branche pou nou kapab toujou wè kontinite yo e pa bliye trè bèl feyton sa wap jwenn li disponib sou chanèl Wilmix Prod lan e se la wap jwenn trè bèl feyton sa disponib pase al abòne e pataje videyo yo mèsi se te Fed banm retou pase yon trè bòn fen jounen nap wè nan yon lòt videyo.